Mezanmi, mezanmi, e kache m kache nan yon ti kwen la, men ni men baz nèg yo, men ni wè, men kijan y ap pase mezanmi. E konsa nèg yo alèz, yo sikile nan machan. Sa se nèg Anèl yo. Videyo sa a, m fè li an kachèt, moun pa wè bagay sa yo, men ni. Men. Kounye a, nèg sa a, nèg sa a, pou yo di m lapolis dèyè l, men kijan sòlda nèg la ap mache, yo kè kalm, a di nèg yo pi alèz ke menm lapolis nasyonal Dayiti ta alèz nan vil lan ap sikile. Nèg yo sitou, menm moun yo pa pè nèg yo. Sa rèd. Kiyès k ap finanse Anèl nan bagay sa mezanmi? Ou wè Anèl li menm se yon nèg mezanmi depi lapolis se gen se de taktik mwen menm nèg sa ap anplwaye fò ta di taktik militè. Nèg sa genlè se bon sòlda k ansanm avèk nèg sa oswa nèg sa genlè gen yon fòmasyon li t al pran, yon fòmasyon militè misye t al pran yon kote. Sa di pou nèg sa ap fè aksyon sa yo mezanmi. Sa pa nenpòt aksyon konsa konsa. Pa bliye non mezanmi abone a paj lan, share video a. Kòm men ki dèyè ensekirite a, se de pwofesyonèl madam mesye ki la k ap aji la. Non, sa se klè. Ok? E mwen ba nou yon egzanp pou nou konnen. Dans le cadre de Anel Joseph par exemple. Si nou konnen ke Anel Joseph se yon ti gason piti, enben se leure n ap leure. E poukisa lapolis jiskaprezan poko kapab arete Anel Joseph? Paske jisteman Anel Joseph revele ke li se yon gwo estratèj e li gen nan men l des stratégies sur le plan militaire e ke lapolis rekonèt. Mwen ba nou yonn nan egzanp pou nou konnen. Lè lapolis debake, e fòk mwen di n tou ke gen anpil kreten tou nan lapolis la. A wè. Gen anpil kreten nan lapolis la. N'en déplaise à certains amis ke mwen menm konnen ki se zanmi m nan lapolis la. Men gen anpil kreten tou. Èske yo kreten, Louko? A non, gen anpil kreten. Gen anpil nèg la nan lapolis la la k ap vin pran pòz ke yo se ofisye, se ofisye, se la. Anyen yo pa konnen. Non, gen yon kesyon de lòd. Non, non, non. Tande, lè yo fin ba w lòd la, mon frè. Pa egzanp, ann di ke yon komisè, yon direktè depatmantal de lapolis. Ok? Mentnan, direksyon jeneral lapolis ba w lòd la. Enben, sa direksyon jeneral lapolis pral fè pou ou ankò la? Non, lè pou degaje kounye a la, ou pran kat depatman an, ou fè estrateji w, ou rele twoup ou, epi ou mete konpetans atè. Wè, se sa l ye. Men la tou. Ok? Direksyon jeneral pa pral di w sa pou w fè, non. Li ka petèt ba ou dè gid. Wi, ba dè direktiv. Dè direktiv pou di w ke pran prekosyon nan tèl zòn, men kijan pou ta mennen operasyon. Li ka ba ou dè zavi. Operasyon yo planifye. Men èske anpil fwa tou, li pa patisipe nan yon demach pou yon demach pou demantibile oubyen pou nou, pou krabinen, kraze otorite k anlè yo. Non men ekoute, non, non, men gen tou sa ladan l. Ou konnen pral gen yon manda. Madanm, mesye, madanm, mesye, konprann byen wi. Konprann byen, madanm, mesye. Piga nou pran Anèl pou timoun piti. Piga nou pran Anèl Joseph pou yon moun ki pa konn sa l ap fè a. E piga nou pran Anèl Joseph pou kont li. Anèl Joseph gen yon bra militè dèyè l. Anèl Joseph gen yon bra militè dèyè l. E sa k konprann. A wè. Sa k konprann ya konprann. E gon lè n a sonje ke Maten Deba te pale de sa. Note pou mwen tanpri maten an. Anèl Joseph gen yon bra militè dèyè l. E gon lè n a sonje ke Maten Deba te pale de sa. Mentnan, si n al chèche konnen. Jodi a 23 me 2019. Si n al chèche konnen, nou ka tonbe nan ankèt. E se ankèt la ki kapab vin revele ki bra militè, ke se swa nan nivo ayisyen, nan nivo entènasyonal, ki dèyè Anèl Joseph. Pa minimize Anèl Joseph. Sa sèlman misye pa pou kont li. E m pral ba nou yon egzanp ki klè. A Marchand Dessalines, dabò lapolis fè yon erè klè. Ou pa kapab debake nan zòn, epi ou debake avèk 50 machin polis oubyen 40 machin polis. Kote sa konn fèt mon frè? Enben nèg ou pral atake a se yon enbesil li ye? Kòmsi li pa gentan wè gen 40 machin k ap vin jwenn li? Kounye a, Anèl retranche nan mòn, epi gon videyo nan lapolis la ki disponib, e komisè Carl Henry Boucher, li kapab bay plis presizyon sou sa. Gon videyo, tande mon frè, gon videyo nan lapolis la ki disponib. Lè mesye yo rive devan kay Anèl, epi gon nèg avèk yon mayo wouj ki pike monte nan mòn nan. Men pa gen nèg nan lapolis la ki konprann ke se rale nèg la prale yo. Epi kou Edmond Simo, SWAT team rive nan mòn nan, epi tout nèg Anèl yo, tout nèg Anèl yo remonte epi gaz kole. Bal! Non, men ou konnen, ou konnen, ou pa atake moun lakay li nenpòt kòman. Sa se yon estrateji don moun ki son pwofesyonèl de lame. On nèg ki an mayo wouj. On nèg ki gen on mayo wouj sou li. Li kouri. Kanal Boucher gen kòm DCPA gen videyo sa. Ok. Ok? Mesye yo rive devan kay Anèl, epi kounye a gon nèg ki soti nan kay Anèl la, epi ki pete kouri nan mòn nan. K ap rale nèg yo. Kounye a rale nèg, epi tout nèg pete kouri dèyè l. Epi kou nèg rive anlè tèt mòn nan, tande mon frè, tout nèg Anèl yo pete bal. Epi sa w tande a zanmi m, Simo ap pran bal, nèg yo kouri desann, epi Anèl ap mache sou nèg yo jis rive nan mitan vil Machan Desalin. Madam, mesye, sa bagay sa ye? C'est une stratégie d'un militaire wi mon frè. Di m kiyès ki dèyè Anèl kòm militè, wi Anèl gen yon militè dèyè l. Li gon bra militè dèyè l. E tou sa k ap pase yo la, Fò lapolis la leve bonè anpil. Èske se nan prizon l aprann tout sa l aprann? Ah, m pa konnen. Non, m pa konnen. Men y a un bras militaire, paske estrateji Anèl yo, se pa se pa estrateji de nèg m ki se ki se ki se des profanes. Yon senp bandi. Ok, non, senp bandi pa renmen sa. Ok? Donk fò nou fè trè atansyon nan sa k ap pase la nan peyi a. Donk la kesyon de l'insécurité. On grenn maten nou wè ke la kidnapin nan rekòmanse. Kidnapin nan rekòmanse. Gon bagay ki pase nan Kwadèboukè. Pandan 3 fwa madam mesye. Gon nèg ki amize l chak maten li pran yon megafòn l ap preche levanjil a 4 è di maten. A 4 è di maten nan Kwadèboukè. Epi pandan 3 fwa, lè misye wè moun ap rasanble, misye rale zam li sou moun yo, tande bay tout sa k sou nou nèt. Ou gen pa konprann nan pa Konsa menm? Ah, tande mon frè. Nan Kwadèboukè, sa rive pandan 3 fwa. On mesye ki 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 amize l a 4 è di maten, 5 è di maten, li pran yon megafòn, l ap preche levanjil, l ap bay pawòl Senyè a. Oh oh! Vle pa vle, vwala, de bagay. Epi, lè misye wè gen moun kòm sa ki plizoumwen ka gen bagay sou yo, epi li rale zam, li di, degaje nou la, bay tout sa tout rapid. Donk, men ki fòm ke ensekirite ap pran pratikman, madanm, mesye, nan peyi a. Donk, kidnapin nan rekòmanse nan peyi a. E, bandi yo, yo tire tout kalite moun. Yè, pwofesè Gaillard mouri. E madanm li la sou kabann lopital, li menm l al nan mòg dwat. Kote l soti, l sot labank. Men sa n ap pale de nèg bank yo. Kijan w vle pou pèp ayisyen renmen nèg bank yo? Kijan w vle sa? Nou gen prèske 10 a 15 an nan peyi a n ap soufri de bank yo. Kiyès ki ka kesyone nèg bank yo? Pèsonn moun. Paske se de otorite nan peyi a. Nou gen prèske 10 a 15 an n ap soufri de bank yo nan peyi a. Moun sot labank sot pran lajan, bandi atake yo pou montan egzat la. Men kiyès ki janm poze yo kesyon? Kiyès ki ka rele yo tou pou poze yo kesyon? Pèsonn moun. Men peyi sa jodi a ke, men peyi ke n gen la. Donk madanm mesye kesyon ensekirite a, kòm mwen di nou, prepare nou paske mwen te di sa avan yè nan emisyon maten deba. Sa k ap pase kounye a la, se kòm nan di w se, aktyèlman la se yon lèt dous li ye. Paske sa k pral fèt demen maten li la pi rèd ke sa k ap pase jodi a la. Ou wè nan moman n ap pale a la nou pa ka viv nan peyi a. Nan moman n ap pale a la nou pa ka viv nan peyi a. Wè, wè, wè kounye a la, Josué, se, se bon moman nou gen la. Nou poko, Jan l ye la. Nou poko, Malgre jan l ye. Malgre, tande. Poko janm, depi kèk mwa la, poko janm gon jou k pase ou pa tande omwen yon moun mouri pa bal. Ou poko janm tande sa. Ou pa, vwala, ou poko janm tande omwen yon jou pase, yon moun pa mouri pa bal. Ok? Sa di, sa k ap pase la, se, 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 se yon bagay dous ki k ap, k ap, k ap pase la. Devan sa k ap tann nou, devan sa k gen pou l vini. Donk, li di, bon, si, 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 si kounye a, ou tande, bon, e, bandi yo, non sèlman yo, ya, yo nan, yo nan pran sak sou moun, men tou, yo pran sak sou moun, yo touye yo, men kounye a yo antre nan vyole jèn fi Ok, k ap sot lekòl. Jisteman, kounye a, ka de vyòl yo, yo ogmante pratikman nan peyi a. Sa, gon kote l soti, madanm, mesye, gon kote l soti. E sa k bèl la, nèg la di w ki lè l prale, wi. Wi. Li bay planing li. Wi. Pandan l ap vyole sa, li di w tèl, li kòmanse, tèl kote, tèl fakilte, moun ki sot Gen bèl fanm, gen bèl moun gen bèl moun, moun sa yo pi gou ke tèl sa yo. Kòrèk, Pwochèn fwa yo pral tèl kote, tèl kote. N ap kesyone nou. Ok. Epi manje moun, tande, manje moun, moun ap manje moun, moun fri moun, moun griye moun. Sa gon kote l soti. N ap kesyone nou. Gon kote l soti. Sou plizyè pwen. Konbyen fwa nou tande genyen yon wo grade nan lapolis la ki tonbe anba bal? Konbyen fwa nou tande Konprann byen, madanm, mesye. yon jij, yon komisè gouvènman ki plase pou bay jistis tonbe anba bal? Ok, mon frè. Konbyen fwa nou tande yon moun nan sektè prive dèzafè la. Yon boutikye. Ki tonbe anba bal. Konbyen fwa, pèp ayisyen, nou tande yon nèg ki nan palman, Senatè, depite tonbe sou labann nou pran bal. Konbyen fwa nou tande. Sa k te mouri a dyab ki te manje l. Konbyen fwa. Nou tande yon moun ki nan palè nasyonal, nan primati, nan wo nivo, tonbe anba bal. A leksepsyon de ti jounalis sa ki te nan kominikasyon, ki tonbe anba bal paske li se yon ti nèg. Konbyen fwa nou tande de moun ki gen non anndan peyi a tonbe anba bal? Nou kesyone sa. Konbyen fwa nou tande moun nan kominote entènasyonal yo, blan yo, tonbe anba bal? Gon kote, gon kote ensekirite a soti. E kòm mwen di n tout sa k ap pase la madam mesye donk li pa yon aza.